guys! Byenveni sou chanèl nou an, se Michanda e Robens. Nou toujou kontan. Lè mwen sèl mwen map dil pou ou. Yes, nou toujou kontan pou nou pote ti videyo sou chanèl sa pou ou, paske kòm nou diw deja, menm si se yon videyo pa semèn, nap fè efò ki posib pou nou pote videyo sa pou ou. Semèn nan pat twò fasil, malgre gen karantèn nan, men nou toujou bizi, nou toujou gen yon bagay a fè. Menm si nou andedan kay se vre, men nou pa vle rate okazyon pou nou pote ti videyo a pou ou chak semèn. E kòm nou di ou deja, chanèl nou an, se ou menm ki pa konnen nou, se de jèn, kòm mwen di, se de jèn ki in love, ki pa sèlman renmen, men ki in love. And nou santi ke nou gen yon bagay ki plis ke nou menm, ke nou toujou vle pataje li. E se youn dè rezon ki fè nou kreye paj YouTube sa pou nou kapab pataje sa ansanm avèk ou. E paske nou santi Bondye beni nou ase pou nou kapab pataje sa ke li ban nou yo avèk yon lòt moun. M panse ke se tout sa nou ka di de chanèl lan, pa plis ke sa. E m panse nan konsèy ke nou bay yo, si ou gen kesyon, ou ka toujou poze nou, e si ou vle nou reponn li nan yon videyo, n ap toujou fè sa pou ou menm. E ti sijè nou gen aswè a, nou pap kenbe w long, men nou toujou gen yon konsèy ke nou vle pote pou ou, paske nou menm nou gentan pataje l antre nou menm, epi nou santi li posib pou nou pataje l ansanm avèk ou. Semèn nan, mwen avèk Baby te pataje yon sijè, se te Love is not enough. Love alone is not enough. M ap di l an kreyòl, se ke renmen sèlman pa sifi. Right, baby, m byen di l? Renmen sèlman pa sifi. Renmen sèlman pa sifi nan relasyon ou genyen an. Renmen sèlman pa sifi. E jodi a, mwen t ap di baby sa, mwen santi m gen yon moun dirèkteman ke m ap pale, petèt m pa konnen kiyès li ye, men yon moun ki bezwen tande pawòl sa, ke mwen pral pale ansanm avèk li jodi an. Li ka petèt yon gason, konsa tou li ka petèt yon fi. Alò m konnen m gen plis fi ki swiv chanèl lan, men mwen ta vle ke ou menm etanke fi ki nan yon relasyon, pataje videyo sa avèk patnè ou an. Lè mwen di patnè, tankou mwen te di deja, li kapab yon mari, li kapab yon fiyanse, li kapab mennaj ou, ou konsa tou yon bon zanmi ke ou panse ke nou ka vin nan yon relasyon. Se ke nou konsidere sa kòm yon patnè pou ou menm. Pataje videyo ansanm avèk. Pa fè l a mwen sèl. Yeah, pataje l ansanm avèk li. Petèt ou ka pa jwenn li menm li jwenn, e sa kapab ede l. E si ou jwenn, petèt ou ka anvi li tande sa ki di yo. L ap bon pou ou. L ap bon pou ou, l ap bon pou li. Pataje li. Kòm mwen di ou deja, m ap repete li ankò, se love alone is not enough in your relationship. Lanmou sèlman pa sifi nan relasyon ou an. Renmen sèlman. Yes, renmen sèlman pa sifi nan relasyon ou an. Rezon pou lakèl ki fè ke mwen di sa, e mwen avèk baby pataje l diran semèn nan, nan mitan nou, li reyalize ke l pa sifi. Mwen reyalize ke l pa sifi. E nou te jwenn anpil rezon ki moutre ke renmen yon moun sèlman pa sifi. Pafwa, nou di ke mwen ansanm avèk ou paske m renmen w. Wi, se yon bon repons li ye. Men an menm tan tou, menm renmen sa ou ansanm avèk mwen nan paske li ou renmen l lan, menm renmen sa li gen anpil lòt ti detay nan li pandan ke ou ansanm avèk moun nan ke ou dwe kòmsi aplike. Si w pa aplike yo, relasyon an pap dire. E mwen menm avèk baby kounye a nou gen 3 zan ansanm, nou pa janm fè kite ale. Ou konn tande moun kite, yo retounen. Dayè depi lè nou rankontre baby, kisa m te di lè nou rankontre? Lè nou ansanm, fenk ansanm. Lè nou fenk ansanm, ou te toujou di m, menm lè nou fache, nou pap dòmi sou fache nou, pa gen afè kite nou, ni tou nou pa janm fè blag kòmsi, ni sa. Tankou mwen gen de moun k ap fè de seri de prank deyò a, nou pa pran plezi nan sa. Yes. Tankou nan afè like, pou m avèk vin fè kòmsi m kite w, I know. I mean, sometimes, pafwa se pa menm prank yo ye. Gen moun nan nenpòt ti kont, oh, n ap pran yon break. N ap kite. Oh. Satan tèlman rize, li ka itilize sa. Yes. Sa k nan tèt ou an. Li fè l reyalite. Li fè l reyalite. E sesi, nou pa itilize sa nan relasyon nou. Kesyon n ap kite. Kijan m fè renmen w pou m gen kè viv separe avèk ou pandan 2 mwa, pandan yon mwa? M pa gen kè sa. Paske renmen rete renmen. So, sa vle di ke se yon bagay nou elimine nan relasyon nou. Nou gen 3 zan ansanm, nou poko janm dòmi yon jou fache. Si nou dòmi yon jou fache, petèt m pa konnen. Paske l konn 2 zè di maten n ap regle biznis nan telefòn si nou fache. E tout tan, men baby la l kapab di sa. Tout tan l pa regle. Mwen p ap dòmi, sa se mwen menm. Yeah, malgre l ka fin regle nan lannwit lan, m ok. Demen maten, si m santi ke gon ti bagay, m make sure ankò mwen regle l ankò. Because mwen pa dakò kesyon kite pou Satan kapab pran pye nan relasyon mwen. 3 zan ansanm pa 3 jou, mwen konsidere l anpil. Epi m kapab di, lang ak dan konn gen ti kont, but. Yeah, se lòm nou ye. Yeah, but it's not big. So, si m pa t konnen relasyon pa m pa t yon egzanp, mwen pa t ap janm prezante l nan kamera avèk lòt moun. Men m konnen ke ni devan ni dèyè, relasyon m se yon egzanp. E mwen tèlman konnen li se yon egzanp, mwen vle pataje sa ke mwen itilize, sa ke baby itilize, pou nou kapab pataje l ansanm avèk ou, pou relasyon pa w lan kapab yon egzanp pou yon lòt relasyon. Right, baby? Wi, jodi a, kòm nou te di w, nou vle pale de renmen is not enough. Lanmou pa sèlman enough nan relasyon an. Si w di ou renmen moun nan sèlman, ou pa kwè nan moun nan, gen yon pwoblèm. Si w di w renmen moun nan sèlman, ou pa respekte l, gen yon pwoblèm. Si ou di ou renmen moun nan sèlman, ou pa gen yon pasyon pou li, gen yon pwoblèm. E si w di w renmen moun nan sèlman, ou pa gen rèv pou li, gen yon pwoblèm. Si w di w renmen moun nan ankò, ou pa genyen sansibilite pou li, gen yon pwoblèm. Fò w konnen ke renmen rete renmen, e sa k fè w wè gen moun. Se sa k fè tou, ou prale odela de pi lwen ke sa, moun, tankou m te kapab di gwo filozofi yo, lè y ap defini renmen, yo tèlman wè, tèlman renmen gen anpil definisyon, djèl tou renmen se pòt tou, lanmou se pòt tou. La, pou n ale pi lwen de sa Baby di la, lè ke se pa sèlman chita tout jounen nan dèyè telefòn nan, tèks, sa yo vrèman enpòtan tou, m konnen sa yo ki bon relasyon, w ap voye bèl ti mesaj bay mennaj ou oubyen madanm ou, w ap di kòman w ye cheri, w ap di pi bèl pase lalin, ou konprann, sa yo vrèman enpòtan nan relasyon, men pa bliye tou, pa bliye bay kouraj ou tou, lè m te kapab di w, menm moun sa w renmen an, gen plizyè fason ou ka pwouve l sa tou. Gen plizyè fason e nou gen pou n fini ak fason toujou. Ou mèt pale. Ok. Wi, m ta pral pale de, Sorry. Kind of, yeah. Renmen moun nan pa vle di sèlman, gen yon chan ke m konn tande y ap chante nan mond lan, ke mwen pa renmen tande mizik mond lan, men gen nan yo ki gen anpil egzanp nan yo, menm si m pa chante yo, lè m tande yo, m renmen tande pawòl yo. Gen youn ki di, se pa vle m pa vle avè w, se pa renmen mwen pa renmen w, men cheri nou pa ka ansanm. M konn tande mizik sa. So, sa vle di ke pafwa ke ou ka renmen moun nan, men ou jis pa ka ansanm avèk moun nan. Gen plizyè bagay ki montre ke ou pa ka ansanm avèk moun nan. Premyeman, si w renmen moun nan, ou pa trust li, poukisa w oblije avèk moun nan? Ou p ap janm ka viv yon vi byen avèk moun sa. Si w renmen moun nan, ou pa anvi tande l, ou pa anvi konprann li, ou pa anvi tolere l, nou pa ka renmen. Gen moun nan ki di, oh, all we need is love. Like, m konn tande mizik sa ankò, all we need, all I want, All I need is love. All I need is love. I accept. All I need is love is for baby to love me and for me to love him back. Ah, men, tout sa m konnen m bezwen se pou baby renmen m epi mwen menm pou m renmen l. Men m pa janm met nan tèt mwen ke pandan baby renmen m nan, èske baby kwè nan mwen? Èske mwen menm mwen kwè nan li? Èske baby prèt pou l tande m? Èske m prèt pou m tande l? Paske sa yo enpòtan. Paske gen moun ki renmen w, li renmen w, li tèlman renmen w, li ka anvi touye moun pou ou. Men li pa gen kras konfyans nan ou. Li p ap soti dèyè pòt la kite w nan kay lan. E si l soti dèyè pòt lan kite w, l ap veye, l ap rele, l ap bay tèt li pwoblèm because li pa trust ou. This is not enough nan relasyon w lan. Mwen di w sa ankò, it's not enough. Reason why li pa ase nan relasyon w lan, paske sa pral bay yon pwoblèm nan relasyon. Paske tout moun anvi moun kwè nan yo, right baby? Tout moun anvi moun kwè nan yo. Le jou ke w konnen moun pa kwè nan ou, ou pa kwè nan moun sa tou. Ou vin gen pwoblèm, ou vin ap mal pase devan moun sa. Li nan balans, yes. So, yes, medam yo nou gen travay pou nou fè, mesye yo nou gen travay pou nou fè nan relasyon w lan. E lanmou is not enough koz ke gen anpil moun ki pase plizyè menaj, gen anpil moun ki pase plizyè gason, plizyè fiy nan lavi yo. Pou ki rezon? Yo jis wè moun nan, yo di yo renmen moun nan. Men pandan yo di yo renmen moun nan, yo ansanm avèk moun nan, mande yo poukisa yo renmen moun nan, yo pa konnen. Pa gen lanmou san enterè. Mwen menm mwen vin di w sa aswè a, jodi a, ke pa gen lanmou san enterè. Pa di m ke baby jis di m li renmen m paske l renmen m. I accept. Because renmen se yon bagay ki soti nan Bondye. Men an menm tan, baby renmen cheve m. Baby renmen gade m. Ah, m ap bay verite, cheri. Right? You told me that, right? So, pa timid. E konsa nou toujou play, guys. Ok. But yeah. Yeah, for real, li renmen cheve m, li gen anpil bagay li di m li renmen m, li renmen, li renmen, li renmen. Lè l ap di yo, sa vin montre m ke lanmou se pa jis moun nan renmen w. Moun nan gon bagay ki admire l, moun nan gon bagay ki ba, alò se pa sa ki premye. Kòmsi se pa li menm, si m pèdi bote m pou di baby p ap renmen m ankò, si m pèdi cheve m pou di l p ap renmen m ankò, non. Men tout sa yo se enterè yo ye, pou byen di w. So sa vle di ke fòk nou konsidere tout sa yo nan renmen. Pa, medam yo, please, piga nou pran nan kesyon gason an di w li renmen w sèlman. Non, ni mesye yo, piga nou pran nan sa. Gen bagay fò w mande moun nan, poukisa w renmen l? Moun nan gon repons kanmenm, li gon repons, li ka pa vle di w li pou w pa konnen ke se pou enterè li renmen w. Paske e pa tout moun ki konprann. Misye vin dirèk. Men dabò se pou di moun nan, mwen renmen w pou entèlijans ou, mwen renmen w pou fason ke ou tolere, mwen renmen w paske ou fè m viv pi byen ke tout jan lòt moun te ka fè m viv, you know. Sa yo se bagay ke moun li bon pou tande. Medam yo, rezon k fè w ap pase plizyè menaj nan relasyon w lan, se pa sèlman paske lanmou pa enough nan relasyon pa w lan. Gen anpil nan nou, n ap pase plizyè menaj nan relasyon nou, plizyè mari, plizyè moun nan lavi nou. Menm osi, ou se yon pwoblèm ke ou dwe jere lavi w, ou dwe gade lavi w avan. Medam yo, gason an vle ou respekte l. Pa pran plas gason an mete nan plas ou. Pa pran plas ou met kit pou gason an mete l nan plas li. Ni mesye yo tou. Renmen moun ou ansanm avè l lan. Dayè se labib ki di l. Tout sa labib di depi w pa aplike l, wi, depi w pa aplike sa labib di, w ap mal pase. Labib di pou gason an renmen madanm li. It doesn't matter nou poko marye. Depi nou gen, depi nou ansanm nou gon plan pou nou, pou nou fon vi, nou moun serye, se ke nou gon plan pou nou rive nan lyen maryaj, ou gentan konsidere moun sa kòm madanm ou. Sa k pi enpòtan nan yon relasyon, m ta renmen konnen, èske sa pa enpòtan menm jan m renmen w ou konn fè l la, èske jèn yo fè l konsa tou? Paske majorite jèn yo, yo toujou pase plizyè boyfriend oubyen pase plizyè girlfriend. Èske pandan w renmen avèk moun sa, èske yo pa toujou gen de sijè y ap debat ansanm? Se pa tout ki gen sijè yo debat. De fanmi yo vle grandi, de kijan yo ta renmen renmen yo, bagay sa yo, de tout sa yo. Se sa nou sot pale la cheri, ki se love is not enough. Paske pafwa jenn moun yo, konnya jèn yo, yo pran plis tan nan di cheri I love you, cheri this, cheri that, m anvi bò kote w, m anvi pase men sou ou, m anvi this, m anvi that. It's Se tout sa yo pale. Sitou relasyon a distans yo. Men yo pa janm pran ti tan pou yo pale, poze ti kesyon, si m ta nan tèl kondisyon, si m ta this, kijan sa ye? You know, pale de fanmi, pale de relasyon, pale de futur, pale de, you know, de sa k ap pase nan mitan nou. Yo pa pran ti tan pou yo fè sa. Sa vin rann yon pwoblèm. Nenpòt ti bagay, sa, yo pa konnen si yo trust moun nan, yo pa konnen si yo pa trust moun nan. Paske lè ou renmen yon moun, ou kwè nan moun nan, ou respekte moun nan, ou soumèt avèk moun nan etanke fi, menm si moun nan a distans, ou toujou kwè ke moun sa rezève pou ou. Se sa m rete kwè nan li. So, sa vle di ke ou bezwen tout sa yo nan relasyon pa w lan. Renmen moun nan pa sifi. Kenbe mo sa kòm kle nan relasyon w lan. Si jodi an ou gen yon mennaj, mwen konseye w pou pataje sijè sa ansanm avèk mennaj ou, ansanm avèk mari w, ansanm avèk fiyanse w, kèlkeswa moun ki nan yon relasyon, pataje l. Di mari w lanmou, love is not enough. Lanmou pa sifi nan relasyon nou an. E lè l mande w poukisa, ou ka esplike l poukisa. E di mennaj ou ke, di madanm ou oubyen girlfriend ou, love is not enough nan relasyon nou an. We need more than that. Sa vle di ke gen de bagay nou bezwen ajoute nan relasyon nou an. Imajine w ou fè yon manje, ou mete sèl sèl nan manje a. Yes, manje a ap gen sèl. Paske sèl, se li menm yo di ki bay manje gou. Men an menm tan tou, si w pa ajoute yon ti lwil nan manje sa a, diri an ap tèlman lèd, l ap pat, ou pap menm, moun pap ka manje l. Pandansetan yo di w se sèl ki bay manje gou. Alò yo bliye di w si lwil la e lè lwil la jayi nan diri a, li separe diri an, li fè diri a vin gen yon lòt koulè, li fè diri a vin sanble yon lòt jan. Se menm sa w vle di la, sa te koupe pawòl ou renmen. Renmen sèlman pa enough. Gen plizyè lòt ti bagay pou nou connection ansanm, ki vin fè nou rele sa k rele in love la. Yes, that's exactly what I mean. Gen diferans ant renmen e in love. Gen diferans, yeah, ant love e fell in love. Fell in love, yeah. Yes. M love ou men m pa fell in love avè w. Fell in love avèk ou is like every detail, tout ti bagay de ou menm enterese m e mwen kwè nan ou, mwen respekte w. Dayè medam yo sa se prensip nou. Mwen menm mwen toujou di nou sa yon sèl ti pwoblèm ke mwen konnen mwen genyen, e baby konnen l, se ke mwen kind of like, e pafwa twa ka fi konsa. Si m vle se sa ki pou fèt, m ap jwe pye e men pou l fèt, pou l reyisi. Sa se mwen. Men se pa paske m kòmsi dirije baby. Men m ap pase l sou kote, you know, ah baby, you know, m ap pale ak baby paske m vle l fèt. Men m pa fè l an otoritè, m pa fè l an this and that. M te panse m t ap yon otoritè nan relasyon m, but I'm not. M pa sa the way m te panse m t ap ye a. Right baby? Yep. So, respekte, m ap di sa devan baby, si m manti l ap demanti m. Respekte gason an. Gen pasyon pou gason an, you know, tolere l. Gason son ti bebe li ye lè m gade gason. Li ka fè yon bagay. Yes, baby, you are. On ti bebe, you know I call you baby. Like, on ti bebe. Si w poko gen pitit, no. Si w poko gen pitit, gade gwosè cheve w. Ou wè, kowonaviris lan fè menm cheve mesye yo pa fè. Si w poko gen pitit, m kapab di w konsidere moun ou ansanm avè l la kòm yon ti bebe. E pafwa, fi, nou pa sanble ti bebe. Men mesye yo, yo sanble ti bebe. Yo sanble ti bebe. Yo kriye pou nenpòt ti bagay. And then, pa sèlman kriye, yo like aji yon jan ke w pa ka konprann. W ap mande, sa se yon timoun, poukisa w aji konsa? Men lè w pran tan w pale avèk yo, w esplike yo, you know, ou pase ti men sou tèt yo. Si yo pa la pou pase ti men sou tèt la, ou pale byen dous avèk yo, ou fè yo konprann, ou vin mete yo nan sans yo. Si moun nan pa gen yon demon sou li k ap dirije l, l ap tande w, l ap soumèt. Lè m di soumèt, m pa ka di gason soumèt, men kòmsi l ap obeyi, tankou like li vin konprann ou. Si l te yon bagay li te fè w ki mal, l ap di w sorry. So medam yo, sa se devwa pa nou. Mesye yo, pa bay medam yo premye plas la, kòmsi Labib di pou renmen madanm ou, ou menm ou di madanm nan se ou k pou renmen. Non. Pa chanje plas bagay yo. Renmen madanm ou, renmen madanm ou, renmen madanm ou. Se, like, fi w avè l la, ou konsidere kòm fi fanm vi w. Kounye a m wè tout jèn yo, yo mèt pa fiyanse, yo mèt pa marye, yo di se madanm mwen. Se sa k fè mwen di madanm ou, paske se sa w di, mari w, se sa w di. Mwen menm, m pa gade l konsa, m bay tout bagay plas yo. Mari, mari w, sesi, sesi, men m ap ba w plas ou lè pou l plas ou. But se sa ke jèn yo fè l kounye a, gen moun nan wè telefòn li, mon mari. Wow. Jis renmen yo renmen. Apre sa yo pral kite. But yes. Sa pa yon pwoblèm. Non, li pa yon pwoblèm, men pafwa nou tèlman mete gwo mo sou lavi nou. You know, yo konn di gwo mo touye ti chen, something like that. Gwo non touye ti chen, something like that. But yeah, kòm se konsa yo itilize l, so mwen di l. Men moun ou mete nan lavi w lan, ke w konnen se yon moun ou vle fè vi w ansanm avèk li, mwen soupriye w an gras pou pataje sijè sa ansanm avèk li. E si nou gon ti kont, chache pwoblèm nan, konnen ke se paske love is not enough. Love alone is not enough in your relationship. What is, m pa pale anglè, sorry, but renmen sèlman pa sifi nan relasyon ou an. So, ou bezwen tout ti bagay yo. Si w ap prepare yon vyann, ou konn kijan pou prepare l. Si w ap prepare yon diri, ou konn kijan pou prepare l. Konsa tou nan lanmou an, gon jan pou prepare l pou lanmou sa kapab gen gou, pou l kapab gen sans, pou kapab prezante l devan moun, devan, you know, devan sosyete a. So, mwen konseye w, pran ti sa m di yo. Yo pa anpil. E yo itil nan lavi mwen menm. Yo itil anpil nan lavi mwen menm avèk baby. E mwen avèk baby lè n ap pale de yo, nou vrèman santi ke yo pote chanjman nan relasyon nou. Sa vin fè ke m di, si l mache pou nou, li ka mache pou yon lòt relasyon. Gen anpil relasyon k ap soufri kounye a. Guys, gen de fwa kè m fè m mal pou kèk zanmi, kèk fanmi mwen wè k ap pase plizyè menaj. M pa konnen kisa m ta di, kisa m ta fè pou m ede yo. Men m panse ke Bondye ban m ti konsèy sa yo pou ede l. Silvouplè, pa pran yo pou san bezwen. Itilize yo. Itilize yo. Mwen pa pi bon pase w. Pa gen relasyon ki pi bon. Relasyon m avèk baby pa perfect because no one is perfect. So, si w bezwen yon moun perfect nan lavi w, m sonje dènye videyo m mete, mwen di sa. Nan dènye videyo a m te ekri anba nan deskripsyon an, mwen di ke si w bezwen yon moun ki pafè, ou pap jwenn li, ou pap janm antre nan yon relasyon. So sa vle di ke pa gen moun ki pafè, ni pa gen relasyon ki pafè. Se pa paske relasyon m avèk baby pafè ki fè ke nou vin pote ti konsèy sa yo pou ou. Men se paske yo travay pou nou de an e nou vin pote l pou ou paske nou panse ke l ap travay pou ou. Right baby? Yeah. Kisa w te ka pote de sa aprè sa baby? Panse ke mwen di anpil? Yeah, ou di anpil. Si m ta tonbe pale la, videyo ap inèdtan paske m gen anpil pou m ta di tou. Nou pa vle sa. E m pa vle sa. Nou gen pou n vin ap pati 2 a pou ou. Kite yon kesyon pou nou. Kite yon kesyon. Yeah. Wi, kite yon kesyon, kite yon kòmantè. E si sa nou di yo, yo deranje nou, eskize w. E si sa nou di yo, ou pa renmen yo tou, nou deja di w sorry. Men m panse ke sa ke mwen di yo ap itil anpil moun nan relasyon yo, si ke l ap itil anpil. Si ke ou pran l menm jan ke nou menm nou pran l nan lavi nou. Nou itilize l, nou pa sèlman di l, men nou pratike l. Yeah, nou fè pratik la. Nou pratike l. Yeah, jan m di nou an, kite yon kesyon nan kòmantè a, epi n ap, si toutfwa w pa konprann sa nou di a, ke renmen pa enough. Renmen pa sifi. Pa sifi. Yeah, renmen pa sifi. Like, kite yon kòmantè epi n ap vin di w. Yeah. E si w panse, yeah, si w panse ke renmen yon moun sifi, al eseye l. Al eseye, jis renmen moun nan. Pa mete ti engredyan yo nan renmen an, ou p ap reyalize l. W ap pase 2, 3, 4, 5 menaj, jiskaske w p ap janm rive marye, jiskaske w p ap janm rive rete ak moun ke ou te anvi rete a. E se si l ni pou gason, li ni pou fi. Men la sèl choz pou fè ke, apre w fin mete Bondye devan nan relasyon pa w lan, konnen ke renmen sèlman pa sifi. Mete tout ti engredyan yo, e konsa ke w ap reyisi relasyon w lan. E si w potko fè sa, eseye l, w ap ban m repons lan. E si w ta vle m itilize sa nan yon manje, m ka itilize l pou ou. M ka pran tan mwen fè yon manje, mwen montre w diferans lan. Si baby montre nou egzanp sa nou manje, se menm jan tou w te ka konprann renmen an tou, ou gen dwa ale pi lwen de la, ou kapab di se respè, sajès youn pou lòt. Tout sa yo se ti degi yo. Tout sa yo ti degi yo. Yeah, mwen renmen w baby, men si m pa respekte w, sa pa vo anyen. Sa pa vo anyen. M fè w wont tout kote, m pale avè w di tout kote, m pa respekte w, mwen pa kyè pou ou. Kisa renmen m gen pou ou a vo? Nothing. Nothing. Li pa vo anyen. Men lè m renmen w, m respekte w, mwen gen sajès pou ou, mwen gen soumisyon pou ou, se sa ke w bezwen. Se sa ki bay lanmou renmen nou de a sans. Se sa ki fè w anvi renmen rete bò kote m. E se si mwen menm tou, lè w ap gade m, w ap felisite m, w ap konplimante m, ou toujou la pou mwen, ou toujou ap sipòte m. Sa fè m anvi rete bò kote w. Se sa yo ki degi nan lanmou an, right baby? Yes, so tout sa yo, nou te pataje yo e nou te wè l te bon pou nou, nou te kontan lè nou te fin pataje, nou di wow baby, that's powerful, like sa gon vrèman gwo bagay nan li. So, m panse ke sa ap ede w menm jan li ede nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Se te zanmi pa w Michanda e Robens. Nou renmen w e pòte w byen.